yon moun pral marye, gen yon moman, avan nou marye, avan n bati fwaye a, avan n bati fanmi la, avan n pran responsablite a, gen yon moman fò nou chita, epi gade kisa l di, li di, ne s'assied d'abord pour calculer la dépense. Sa vle di, lè w renmen avèk yon moun, ou pral marye avèk yon moun, nou pral bati yon bagay ansanm, gen yon moman, fò nou vini chita, epi pou n panse, pou nou kalkile, men ki fwaye ke nou pral bati, men kisa l pral koute pou lwaye, men kisa l pral koute pou elektrisite, men kisa l pral koute pou kay, nou pran, Labib di kalkile, an nou di kalkile. Labib di kalkile, an nou di kalkile. A, sa se yon mo ki enpòtan, li sòti nan bouch Jezi. An nou di kalkile. Sa trè enpòtan, paske le mo kalkile se yon mo pwotestan pa renmen itilize. Le mo kalkile se yon mo anpil fwa yo pa vle abite itilize legliz. Yo sèlman di le Sentespri de Dye ap kondwi nou, le Sentespri de Dye ap dirije nou. Epi si w kòmanse kalkile, ou kòmanse planifye, yo di se lachèk nan kò. Men Labib di konsa, Jezi di, avan w bati yon bagay, se pou chita kalkile. Di kalkile! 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 Gen bagay se pa nan lafwa pou al fè, nan lapriyè, ou di ou pral fè nan lapriyè, Jezi ap regle tout bagay. Non, se pou chita pou kalkile, pou di men ki valè chèk la pote pa mwa, men ki valè nou gen pou n peye, kisa nou pral fè, ou fè adisyon, fè soubstraksyon, fè divizyon, di kalkile! Donk lè w pral vini, fò w kalkile. Lè w pral marye, pral gen bil. Lè w pral marye, pral gen lwaye. Lè w pral marye, pral gen elektrisite. Lè w pral marye, pral gen cable. Lè w pral marye, pral gen dlo. Lè w pral marye, pral gen diapers. Lè w pral marye, pral gen yon pakèt bagay. Lè w pral marye, pral gen asirans. Lè w pral marye, pral gen bil machin ki pou peye. Se pou n chita dabò. Se pou sa renmen fèt. Gen moun ki panse renmen se chita bo tout lajounen, manyen tout lajounen, kache anndan, al nan dèyè yon machin, epi a inè di maten, epi nou mwatye naked. Non! Renmen, se lè nou chita, nou kalkile kòman n ap manje fwaye nou, kòman n ap mennen fwaye a, kòman n ap leve pitit nou, ki prensip n ap genyen, kòman n ap mennen lavi nou. Se pou sa renmen fèt. Se pa pou mwatye toutouni l fèt. Li fèt pou kapab gon tan kote nou chita ansanm, nou kalkile ki fwaye nou pral bati ansanm, ki fanmi nou pral bati ansanm. Nan tan renmen se tan anpil konvèsasyon, nan tan renmen se anpil kominikasyon, nan tan renmen se anpil planifikasyon, nou chita epi n ap kalkile sur le futur. Men gen moun ki chita yo nan tout bagay, yo nan tout mès, tout bagay, tout bagay se plezi nèt, men yo pa janm kalkile. Epi se lè yo fin marye, reyalite maryaj ap frape yo, yo pa t janm panse anyen davans. An nou di kalkile.